5 an m ap mande pou m manje, pou m al lopital, pou m achte medikaman. Vant mwen kòmanse anfle. Wi, m ap montre nou. Anba vant mwen kòmanse ap anfle. Ap anfle. Men ni. Men ni. Ap anfle m pa ka sipòte l. Men ni. Neftali. Mwen te gen yon doulè anba vant mwen ki se 20 oktòb 2016. Sa se kat la m te fè a, 20 oktòb 2016. Mwen ale o Fatma. Lè m rive, doktè ki konsilte m nan, li di mwen gen yon kis tòdi nan ovè m, fòk mwen opere. Mwen di mwen p ap opere, li di mwen si m pa opere m p ap ka fè timoun, paske m poko fè timoun, m te nan ventèn mwen. Li di m fòk mwen opere. M di ebyen oke, m te gen èks mwen m t ap viv avè l, m al chèche l. M mennen l lopital la, doktè a di l menm bagay la. Li di fòk mwen opere pou l pete kis la pou mwen. Si l pa pete l, mwen p ap ka anfante. Èks mwen dakò, mwen dakò pou l pete kis. Se te 20 oktòb 2016. Lè ke nou ale, paske nou pa t vin pou n opere, nou al lakay nou, nou retounen lopital la 22 oktòb pou n al pete kis. Lè n rive nou pa jwenn medsen an, ki se medsen, ki se doktè Pierre. Epi nou pa jwenn doktè Pierre, lòt medsen nou jwenn yo, yo pa vle opere nou. Yo pa vle opere m, yo di m, mwen pa gen kis tòdi. Si m te gen kis tòdi, le menm jou m ta dwe opere, paske kis tòdi se yon ijans li ye nan lopital. Epi doktè yo pa vle opere m, mwen rete lopital la. Doktè, chak doktè ki vini, yo pa opere m. Lè doktè Pierre vini, 26 oktòb, li jwenn mwen lopital la. Epi tou, li vini, se lè sa, li vini, li di, o, ou lopital la toujou? Li pran mwen, l ale, l antre nan blòk operatwa ansanm avè m. Li opere m. Mwen vin fè yon alèji nan lopital la aprè operasyon an. M te vin fè yon alèji. Aprè operasyon an, lè yo vin fè alèji a, kounye a doktè, enfimyè ki te la, li te preskri nou pwomaz pou n al achte. Men preskripsyon an. Li preskri nou pwomaz pou yo ban mwen kont anti-alèjik. Li preskri nou sereng 5 cc. Èks mwen pa t gen monnen pou sereng nan, yo kenbe telefòn li. Lè l pot lajan pou yo ba li, pou yo ba l telefòn nan. Kounye a la, yo ban mwen enjeksyon an, epi aprè yon ti tan m vin nòmal. Men m toujou gen doulè. M lopital la, m toujou, toujou gen doulè. Lè doktè a vini pou l voye m ale, m di m p ap ka ale paske m gen yon doulè, m santi m pa ka leve pye m. Lè m ale kote doktè a, li preskri mwen diklofenak, ki se 28 oktòb kounye a, pou doulè a. Lè l preskri mwen, men ni, li preskri m diklofenak pou doulè a. Li di mwen, ou prale lakay ou paske ou nòmal, ou dwe ale. M di non, m pa prale, m gen doulè. Li voye m ale 28 lakay mwen. M opere 26. Kounye a, men lè m fin ale, m toujou gen doulè, m gen doulè, m gen doulè. E mwa novanm, wi, novanm, wi, novanm. Novanm, plè a vin anfle. Novanm toujou 2016. Plè a vin anfle. Lè m wè l anfle, l ap fè m mal, m retounen lopital la. Doktè a preskri mwen Refragel. Refragel li preskri m nan se pou enflamasyon an. Li ban mwen l, li di m m ap pase, non, li preskri mwen diklofenak jèl, li preskri m diklofenak jèl, wè li, setyèm mwa, se 7, onzyèm mwa 2016. Li di mwen, pou m pase l 2 fwa pa jou, l ap dezanfle. Vrèman vre, mwen pase l, plè a vin dezanfle. Men m toujou gen doulè a. Doulè a pa janm rete. Chak jou m lopital la. M manje lakay mwen, m al bwè dlo Fatma. Tèlman m pa byen. 2018, lè m wè m ap pede gen fyèv, chak jou m gon fyèv, doulè rete la, mwen gon fyèv. Gon moun ki pale m de yon lopital Blanchard, anba Laplèn. Te gen blan la ki te la aprè tranbleman de tè 2010. Lè m ale, yo konsilte m, yo gade m, yo di m retounen al jwenn medsen ki te opere m nan. Yo pa ka fè anyen pou mwen. Men yo preskri m medikaman pou fyèv la. Yo di se operasyon m te fè deja, gen yon enflamasyon, fòk yo reyopere m ankò. Si yo pa opere m, li p ap bon pou mwen pi devan. Mwen tounen o Fatma ankò. Lè m tounen o Fatma, se ban mwen medikaman pou enflamasyon, ban m pou fyèv, yo pa janm fè anyen pou mwen. Lè m wè kat la mare 14 pou mwen, mwen monte nan yon lopital Petyonvil. M ale kay doktè Lamy. Doktè Lamy. M pa konnen non lopital la, m pa sonje l, men m gen kat lan. M gen kat doktè Lamy an. Lè m ale kote doktè Lamy, doktè Lamy di mwen, Mwen dwe retounen OFATMA. Se sèl medsen ki te opere m nan k ka di sa l te fè, epi tou pou m jwenn yon solisyon. Si se pa sa, l p ap bon pou mwen. Kounye a, doktè Lamy di m konsa ke mwen, kisa m te gen m esplike, li di non, l pa kwè, paske kista w di se yon ijans, m te dwe opere le menm jou m rive lopital la. M pa ka opere 26, paske m pa t ap ka tann si se te yon kis tòdi. Kounye a, doktè Lamy di mwen, retounen al jwenn medsen an, li pa ka fè anyen pou mwen. M retounen OFATMA ankò. Yo pa janm di m anyen. M ap mache lopital. Lè m wè m pa ka sipòte ankò, m ale m al jwenn doktè Philippe Boisvernat nan Maison Bleu et Blanc, anfas Monchiz lan. M al jwenn doktè Philippe Charles, doktè Philippe Charles, m di byen, depi 2016 m opere, m ap soufri avèk doulè, mwen poko anfante, mwen dwe swiv pou enfètilite paske mwen bezwen fè yon timoun e m ap soufri. Doktè Philippe fè sonografi pou mwen, li preskri m medikaman pou enfètilite. E lè m pran yo, m gen plis doulè. E poutan li konsilte m, li wè l pa dwe ban mwen l, men l ban mwen medikaman. Lè mwen m pran medikaman, m pa ka sipòte doulè. Doulè pi mal nan kò m. M rele l. Li di mwen pa pran yo ankò. Retounen kote l. M retounen, l preskri m lòt enjeksyon. Yo, doulè pi rèd. M kite doktè Philippe. M tounen OFATMA ankò. OFATMA pa mande m sa m pot pou vann. Lè mwen m pa ka sipòte, mwen ale nan Kafou Tifou. M al kot yon lòt medsen ankò. Lè m rive medsen an fè yon sonografi pou mwen, li di ke li p ap touche nan men m, mwen dwe ale kot yon medsen l ap voye m ki se doktè Viala bò Radiolab. Li pa touche nan men m, li voye m al jwenn doktè a, li di m al fè sonografi sa pou t ba li. Men mwen gen pwoblèm de nè syatik. Pwoblèm de nè syatik la se toujou menm operasyon an ki ban mwen l. Lè m al kot doktè Viala, li fè sonografi a, m tounen kot medsen an. Medsen ki te ban m fè l la di m pran sonografi sa, ale OFATMA avè l. Al pote l bay òtopedi w ap swiv lan pou l ka wè ki pwoblèm ke w genyen. Mwen pote l bay òtopedi a ki se doktè Alexandre ki t ap travay OFATMA. Doktè Alexandre ki se òtopedi ki t ap swiv mwen pou le nè syatik. Doktè Alexandre pran m, li voye m al fè terapi nan OFATMA ankò pou le nè syatik. Lè m rive nan sal terapi a, doktè a konsilte m, li di m non, mwen pa ka fè terapi. Si m al fè terapi, m ap andikape. Paske se premye operasyon an ki koz tout pwoblèm sa yo, fòk yo rezoud li avan mwen fè terapi. E depi pwoblèm sa a rezoud, mwen p ap gen pwoblèm nè ankò. M tounen kote doktè Alexandre. Doktè Alexandre di mwen, o ebyen oke, m pran, li pran papye a nan men m, epi li di mwen men m pa ka fè anyen, m ap voye w fè yon IRM koulon pou yo wè sa w gen. M di doktè, fò w fè yon fason pou mwen, voye m jwenn moun ki te fè m sa, oubyen al pale avèk yo. Li di non, sa pa travay li, li pa ka itil mwen anyen, o, li pa ka fè anyen. Li ban mwen preskripsyon IRM pou m al fè pou koulon. M pran papye a nan men l. M retounen anlè a nan matènite a ankò. M jwenn doktè Timote. Doktè Timote di m, o, li pa ka fè anyen pou mwen, li ban m nimewo telefòn li. Doktè Timote te ban m nimewo telefòn li. Li ekri l nan papye ban mwen. O, pou m vin jwenn li nan klinik prive l. M di, bon, sa m pral chache, se la m opere. Mwen pa opere nan men w. Se doktè Pierre ki te opere m. Men poukisa sa m pral fè kote w? Li di m, non, fòk ou vin kote mwen, fò sesi, fò sela. Li di m yon pakèt bagay. Li ban m nimewo, nimewo a la. Li ekri l nan papye ban mwen. Men ni, doktè Timote, li ekri 2 nimewo pou m vin jwenn li, l ap travay OFATMA. Men m pa t ale. M di se OFATMA ki te opere m, se OFATMA ki pou jwenn yon solisyon. Apre sa, li voye m ale, li pa di m anyen. Lè m soti, m pa ka sipòte doulè ankò. Mwen tounen OFATMA ankò, m vin jwenn doktè Dawson. Doktè Dawson di mwen gen yon anflamasyon, fòk mwen pran naproxen, fòk mwen sesi, fòk mwen sela, li ban m yon pakèt konprime, m achte yo, m pran yo. Mwen vin pi mal. Apre sa, lè m wè m pi mal, mwen tounen ankò. Lè m tounen, m jwenn doktè Deli. M di doktè Deli, sa k pase m? Sa m genyen? Li di mwen, oh, li pa konnen. M di bon, la m te gentan wè doktè Viala, mwen gade 2019, lè m gade nan sonografi doktè Viala te fè pou mwen, kisa sonografi a gen ladan l? Se ovè m ki kole avèk matris mwen, blayi sou pawa pèlvyèn mwen, e si m pa opere, li p ap bon pou mwen. Se sa doktè Viala di m. Doktè Viala di mwen dwe fè yon egzamen ki rele lapawoskopi. Se lapawoskopi a, yo pap dekole ògàn nan, kounye a pou m kapab alèz. Men si y al fann mwen, m ap pèdi ni matris, ni ovè. Si yo fann mwen. E m jèn, li di, operasyon sa pa fèt ann Ayiti. Fòk mwen ta vwayaje pou m al fè operasyon sa. Men, se lopital la ki pou responsab sa ki pase a, paske se yo ki koz sa k pase a. Kounye a la, m di doktè Viala, èske l p ap ka opere m? Li di m non. Li pa gen aparèy la, li p ap ka opere m. Lè l di m li p ap ka opere m, li di, epitou, sa k bèl la, demwazèl, on sèl ovè w genyen. Medsen an, lè l te opere w la, li te retire youn nan ovè yo. Mwen ret on sèl ovè. Sa ki se 30 jiyè 2019. 30 jiyè 2019, m ap aprann ke m gen yon sèl ovè. 30 jiyè 2019, m ap aprann ke matris mwen mare avèk ovè m. 13 jiyè 2019, m ap aprann m gen yon mas ki pa menm gen rapò, matris mwen anfle. E m te nòmal. Yon doulè m genyen mal o Fatma. Pase pou m jwenn solisyon m vin pi mal. 27 an, timoun mwen ye, 27 an laj. Pou yo pran m yon kokobe tounen o Fatma aprè rezilta sa. M jwenn doktè Deli. M di doktè Deli, èske se nòmal pou yon medsen retire yon ògàn nan yon pasyan san otorizasyon l? Li di m non, sa pa gen dwa fèt. Li di kèlkelanswa yon medsen ki fè sa, li dwe pran prizon pou sa l fè a. Sa pa fèt. M di e vre? M di w si sa w fè a, sa w di a? Li di m wi. Li di w gon moun ou sa rive? M di wi. Li di kiyès? M di mwen menm. Li di kibò sa rive w? M di la. Doktè Deli pa konn kote pou l met kò l, li pa t konn se te mwen menm. Li pa konn sa pou l fè. Li di o non madam, retire yon ovè, e pa la fin du monde non. Yon fanm ki gen pitit. Timoun mwen ye, o retire yon ovè madam, se pa la fin du monde non. Tout moun ka viv avèk yon ovè. E avèk yon ovè ou ka fè pitit wi. M di m pa t mande w si m te bezwen fè pitit. M te di w m bezwen fè pitit. Doktè Deli preskri m medikaman menm jou a. Lè l preskri m medikaman, li preskri m meni. Doktè Deli, w ap jwenn, w ap wè meni. Lè m gade preskripsyon an, m wè Charles Mérithène, m pa rele Charles Mérithène, sa e lè m rive lakay mwen. Majorite doktè ann Ayiti pran pasyan pou enbesil. Depi w malad ou sòt. Yo pran w pou w pa konn li. Se nòmal se doktè w te renmen. Doktè w al aprann, si m pa renmen doktè, m pa ka al aprann doktè. Majorite doktè, enfimyè ann Ayiti yo toujou ap minimize m pasyan ki malad, paske yo pa konn li. Depi w malad ou sòt. Li preskri mwen, men ni tramadòl. Tramadòl e Charles Mérithène. M pa rele Charles Mérithène. M rele Louis Nephtalie, se paske dosye m pa nan men w. W ap regle yon lòt bagay. Si m t al achte medikaman sa, e aprè operasyon m te fè alèji, m pa t janm konn pran tramadòl. Sa k di m se pa avè l m fè alèji a? Sa pa di anyen. M retounen lakay mwen, li pa di m anyen. Lè m wè m pa ka sipòte m ale nan Karayib. Doktè Guerrier di m, Guerrier Dieuseul di, li p ap ban m pale nan medya paske li pa bon pou enstitisyon an. Li rele direktè OFATMA ki se Agabus Joseph. Li di l men yon ka ki vin jwenn li. Si l kite demwazèl la pale la, li p ap bon pou enstitisyon an. Ou wè si w a regle koze a avèk demwazèl la alamyab. Doktè Agabus di, Guerrier Dieuseul, voye demwazèl la vin jwenn mwen a inè nan OFATMA Site Militè. M di oke pa gen pwoblèm. M pran randevou pou m ale. Lè m prale, blòk midi 40, paske m gen randevou. Lè m rive Vilaj Solidarite, Guerrier Dieuseul rele m, paske l te ban m nimewo l, li ban m nimewo Agabus. Li di m ap mande pou doktè Toby. Se doktè Toby k ap ban mwen doktè Agabus. Men sa Guerrier Dieuseul te ekri ban mwen. Li ekri doktè Toby, li ekri Agabus Joseph, li ekri nimewo Agabus Joseph, li ekri nimewo pa l pou m rele l pou m di l kòman sa pase. M ale m al jwenn Agabus. Lè m rive, Agabus pa resevwa m, li lage m nan men doktè Toby. Doktè Toby pa menm konn poukisa m la. Li di doktè Toby al mennen demwazèl la wè jinekològ. M di non, m pa prale. Doktè Agabus vire l kite m. M di m pa prale, m pa t vin wè doktè. M vin kot Agabus. Doktè Toby di non, m pa prale. Lè m esplike l, m di men sa m genyen, men sa m genyen. Li di m pa prale. Tout sekirite kanpe lopital la, yo di m pa prale. M fistre. M fistre, m pa annafè. Sekirite pa ka kanpe pou mwen di m pa pral lakay mwen, m te vin kote Agabis. Agabis pa resevwa m. Se nòmal pou m al lakay mwen. Doktè Toby di m pa prale. Sekirite ki te la di m pa prale. Li di m dwe wè direktè medikal la ki se doktè Benz. Lè m wè yo kanpe pou yo ban m presyon, m rete. Lè m wè doktè Benz, doktè Benz di, o demwazèl, erè a fèt, li fèt nèt, li pa ka repare ankò. Sèlman, w ap swiv doktè pou yo wè sa ki genyen, epi apre sa, w ap mache nòmal ankò, w ap vin tankou yon jèn fi ankò, w ap vin fè pitit, w ap vin sesi. Y ap radote paske l konnen ke m p ap janm ka fè timoun ankò. Li konnen ke m p ap janm ka nòmal ankò. L ap ban m kenbe yon pakèt radòt. Li di pou m tounen lopital la, pou m sesi, pou m sela. M di ebyen oke, pa gen pwoblèm. O pou m vin wè doktè Bronch. Doktè Bronch se yon gran jinekològ. Bon, l ap ka wè sa k pase, l ap ka wè sa k sesi. Ou konn sa k bèl la? Lè m ap monte, m jwenn doktè Pyè nan mach la. Pou wè sekirite a k ap di l, ou mèt rale kò w, nou pral regle sa. Nou pral regle sa, ou pa bezwen bat kò w, nou pral regle sa. Yo pa di m anyen k serye, mwen tounen lakay mwen. Lè m wè m pa ka sipòte vre ankò, doulè a rèd, m pa ka mache. Pafwa m ap mache, sandal mwen rete nan pye m, m pa konnen. Pase, m esplike l. Li di, o, erè a pa ka defèt Nephtalie, men n ap fò nou jwenn reparasyon. Nou pral fè reparasyon an. Ou prale lopital Bernard Meuze, ou pral opere. M di, kiyès ki pral opere m nan? O, o Fatma, nou pral mennen w Bernard Meuze pou yo ka al opere w. M di, kiyès ki pral opere m nan? M di, o nou fin kòche m la pou m tounen pote tèt mwen ban nou ankò? O non, e se sa pou nou fè, lè nou fin opere w, w ap vin nòmal, epi tou pou m ba w yon djòb o Fatma. M di oke, lè w fin ban m yon djòb o Fatma, epi doktè Pyè kontinye ap kòche moun o Fatma. Kontinye ap donmaje pitit fi moun. M di se sa. M di sa vle di, sa se dezi, se sa w vle antanke viktim. Men mwen menm antanke viktim m poko di w sa m vle. Ou menm ou vle ke ou viktim o Fatma, ou vle pou yo repare w nan Bernard Meuze, apre sa pou yo ba w yon djòb o Fatma. Ebyen mwen menm m pral di w sa m vle. Mwen menm m vle pou o Fatma repare erè l fè a, epi pou l dedomaje m. Paske ki gason k pral ranmase m san matris, san ovè? Ki gason k pral pran m? Ak kiyès m pral viv? Ki vi m pral genyen? Hein? Ki vi m pral genyen? M pa t vle pran rezo sosyo poutèt sa. Paske m te vle gason k ap anfas mwen an se mwen k pou di l sa. Se pa sou rezo a pou l wè sa. Lè m wè m pa kapab, m ale Kiskeya, l pa di m anyen, m ale Kiskeya. Kiskeya filme m, li fè entèvyou avè m, li di m ale nan Karayib ankò. Retounen al jwenn Guerrier ankò. Kounye a lè m ale, kounye a la menm Guerrier di ebyen fwa sa m ap ba w pale. Paske Agabus pa fè dwa l. Lè m pale nan lè m al pale nan Karayib, apèn m ap pale Bob se kanpe m. Bob se kanpe m. Bob se di m pran avoka. Madam pran avoka. Ki avoka m pral pran? Lè m wè m vire m ale, depi lè m vire a, telefòn m ap sone paske m te kite telefòn mwen nan Karayib. Y ap rele m, y ap menase m. Moun ap rele m nan telefòn, y ap menase m. Tout moun, pil moun ap rele m, o, ou sesi, ou sela. Ap di m yon pakèt pawòl, yo voye SMS ban mwen. Moun yo rele m tou, m anrejistre yo. Paske m pa konn moun yo, y ap menase m, o m ap fè moun pou OFATMA, m ap fè moun pou Doktè Pierre, m ap sesi, m ap sela. Lè m wè m pa ka sipòte, m pran telefòn mwen m fè yon live. Men m pa konn, m pa t konn kijan pou m fè live la. M fè live lan, se moun ki zanmi m sèlman sou Facebook ki ka wè l. Gen moun ki zanmi m ki di m, ale nan BAI, al jwenn Mèt Mario Joseph, ale nan OPC. Lè m ale jwenn Mèt Mario Joseph, Mèt Mario Joseph pran ka an chaj. Li di l pran dosye a pou mwen. Pran dosye a pou mwen, li pran li, li fè m siyen, fè papye, tout bagay. Men m toujou ap soufri. M toujou pa ka sipòte. Lè m wè m pa kapab, Mèt Mario pa janm di m anyen, li pa janm fè anyen, anyen k serye, m pa ka sipòte. Mèt Mario di m pa ka regle pwoblèm medikal la pou ou. Se pwoblèm jidisyè lan, se li k pou mwen. Medikal la pa pou mwen. M di men kòman m pral fè pou m opere? Doktè Viala ban m plizyè papye medikal. Li di m fòk mwen opere rapid. Mwa pase a lè m wè m pa ka sipòte, m ale Mibalè. Lè m rive Mibalè, paske m wè m pa ka twalèt, m ap fè semèn m pa ka watè, vant mwen ap fè m mal. Lè m rive Mibalè, Mibalè di m se pa sèl matris ou a ou fè w sèlman k kole non demwazèl, paske men kounye a w pa ka watè. M di sa l ye? M di kisa sa m pral fè? Li di m ou dwe al fè yon. skanè abdominal, pèlvyèn, radyolab, pou yo wè konbyen ògàn ki kole anndan w. M di ok. Li ban m preskripsyon, m ale radyolab. Radyolab di konsa, skanè ap koute m 41 200 goud. M tounen, m poko gen kòb. M tounen radyolab apre 3 semèn, yo di m skanè ap koute m 45 mil goud. Apre 3 semèn, m tounen lakay mwen. Apre yon semèn, m tounen m al fè skanè a. Lè m al fè skanè a, m pote li nan Mibalè. Lè m pote l Mibalè, doktè a di, demwazèl, m p ap ka entèprete skanè a non, paske se sèl medsen k fè l la k ka entèprete l. M di, poukisa w fè m sa? 45 mil goud mwen, m pa menm gen mande m mande. Kounye a pou w di m ou pa ka entèprete l. Bon, w te konnen w pa t ka entèprete l. Poukisa w voye m al fè l? Poukisa m gaspiye tout kòb sa? Li di, oh, m pa ka fè anyen pou ou non. M pa ka fè anyen pou ou, paske m p ap ka entèprete skanè a. M di, e vre? M di, men kisa m dwe fè menm? M pral moutre nou skanè a. M di, kisa m dwe fè menm pou m jwenn yon solisyon? Li di, oh, m pa konnen non. M pa konnen, sèl sa w ap fè, ou prale lopital jeneral, paske lè w te fè byopsi, m te fè byopsi, ou pral dèyè rezilta. M di m al dèyè l deja, yo pa ban mwen l. M al dèyè l deja, yo pa ban mwen l. M pa pral ankò. Li di ou pa pral ankò, m di non. M pa pral ankò. Kounye a la, m di, di m sa pou m fè non. Di m kisa pou m fè. Men skanè a. Li di mwen, men ni, men ni, men skanè a. Timè ovaryèn, konfwonte avèk klinik e sonogram, pwen, a swiv SOS. Medsen ki fè skanè a, li lanse yon SOS. Nou konn kisa SOS vle di? SOS vle di ijans. Ijans, timè ovaryèn, SOS, epi matris mwen onfle, epi l mete konstipasyon an nenpòt 2 fwa. Paske l gentan wè m pa ka watè. Si doktè a gad papye a, li te ka preskri m yon medikaman wi pou m watè. Li te ka preskri m yon medikaman pou m te ka bwè pou m al watè wi, men li pa gade l. Li pa gade skanè a, li pa gade l. Se mwen k ap chache sou Google kisa pou m pran pou m ka watè. Men yo, nenpòt 12, men yo, men yo, men yo, a m pral fè avè yo. Doktè m ye? Èske se doktè m ye? Sa m pral fè avè yo? 45 mil goud mwen m gaspiye. Mande m mande, depi 5 an m ap mande. Depi 5 an m ap mande pou m manje, pou m al lopital, pou m achte medikaman. M pa ka travay, menm pantalèt sou mwen m pa ka chita m lave. M pa ka fè anyen. Pafwa gen moun ki ban mwen, pafwa gen moun tou ki imilye m. 5 an imilyasyon. 5 an imilyasyon. Jèn fi m ye, m ka travay, m ak tout kouraj mwen sou mwen. Lè èks mwen wè l pa kapab depi 2018 l abandone m. L abandone m paske, bon, sa pou l fè, li gentan pran lòt fanm, li gentan gon pitit. Li gentan pran lòt fanm, li gentan gen pitit. Si l te ret avè m, li pa t ap fè l. E lajan l t ap gaspiye. Men m konprann li. Pa gon paran k ap gon pitit gason lage l nan men yon jèn fi tankou m. Poukisa w ap depanse lajan ou pa konn poukisa? Hein? Se nan sa m pè twouve m. Lè m pote skanè a bay mèt Mario Joseph, lè m di l m gen timè nan ovè, matris mwen anfle, medsen an lanse SOS. M di la fò m pran medya. Fò m jwenn yon solisyon. Li di m wi. Pran medya paske se dosye, dosye jidisyè a k nan men l. Se li l ka fè, men medikal pa nan men l. Li pa ka fè m wè medsen. Se pou sa m vin la. M bezwen konkou pèp la. Paske fò m opere. M pa gen pwoblèm m pèdi matris, m pèdi ovè. Men fò m alèz. Fò m ka viv, fò m ka bay tèt mwen manje. Fò m ka bay tèt mwen manje. Paske m pa ka viv, m pa ka mache. San medikaman, m pa ka fè anyen. Se pil medikaman m ap pran. Depi m pa ka manje, m pa ka dòmi nan nwit. Bouch mwen pa gou, anyen pa bon nan bouch, vant mwen. Tout sa m manje, m bouke. Tout menm dlo m met nan vant mwen, m bouke, m pa ka respire. E paske nan, bon, doktè Viala menm di m gen dèzaderans epiployik. Ou entestinal. Dezaderans epiployik ou entestinal. Sa vle di e pa sèl matris mwen ki gen pwoblèm. E pa sèl ovè m ki gen pwoblèm. Sa vle di medsen an, bon mwen menm pou jan m santi anndan m, m gen enpresyon tout sa k anndan m mare. M gen enpresyon tout sa k anndan m mare. Anba vant mwen kòmanse anfle. Wi, m ap montre nou. Anba vant mwen kòmanse ap anfle. Ap anfle. Men ni. Men ni. Ap anfle m pa ka sipòte l. Men ni. Anba vant mwen kòmanse ap anfle. M pa ka mache. Fò m pran naproxen, fò m pran Suprabe pou m mache. San mwen m pran Suprabe m pa ka mache. Paske depi 5 an m ap pran medikaman, ògàn mwen gentan abitye avè l twòp. Li abitye avè l twòp, m pa ka sipòte l. M pa ka sipòte l. Kisa m pral fè? An m ap ret la jiskaske timè a touye m? Poukisa? Poukisa hein? M bezwen konkou pèp la. M bezwen konkou ayisyen. M bezwen konkou atis yo. Atis yo sitou. Pa tann lè m fin mouri pou n al depoze jèb flè. Li pa piti non mèd. Se kounya m poko mouri. M poko mouri, m la. La m bezwen konkou nou. M bezwen konkou jounalis yo dèyè mikwo, moun ki di yo se jounalis yo. M bezwen konkou nou. Se moman silans nan radyo lè m fin mouri a p ap itil mwen anyen. Se kounya m bezwen nou. Se kounya m bezwen sa n ap fè pou mwen pou n fè l pou mwen paske m pa kapab. M pa ka ret nan peyi a, m dwe opere. M bezwen èd nou. M bezwen pou OFATMA di yon mo avè m. M bezwen OFATMA di yon mo avè m. Men pou OFATMA di yon mo avè m, m pa kapab pou kont mwen. M bezwen pèp ayisyen. Paske e toujou konsa. Pòt an bwa pa goumen a pòt an fè. M bezwen èd medikal pou m ale opere. Paske si yo dekole ògàn yo, m fè chimyoterapi petèt m te ka bon. Men an Ayiti non, m pa dakò OFATMA manyen m ankò. M pa dakò moun isit manyen m ankò. M dwe al opere. Doktè Pierre, sa ou konte fè avè l? Doktè Pierre, Doktè Pierre, Doktè Pierre, depi 2019 m pa bat pou m kontre avè l. Paske si m kontre avè l, m p ap ka kenbe pou m pa met men nan kòlèt li. Donk Doktè Pierre dwe al nan prizon pou l bouke, pou l bouke kòche pitit moun. M pa ka gen 27 an sou tèt mwen pou pran m pou fini avè m konsa. M pa t ale pou rache ovè mwen. Doktè Pierre, non! Doktè Pierre, se sa mwen wè nan preskripsyon l yo. Preskripsyon l yo, se sa m wè. Doktè Pierre, men m pa konn tout non l. M dwe opere. M bezwen konkou nou. M bezwen konkou pèp la pou m al opere. M bezwen lajan pou m al opere. M pa gen kòb pou m al opere. M pa gon goud. M gen 5 an m pa konn sa k rele Nwèl. 5 an! 26 oktòb 2016, 26 oktòb 2021. 5 an depi m ap soufri m pa konn sa k rele Nwèl. Hein? Si m gentan opere omwen m a manje 2 janvye. M bezwen èd nou, m bezwen konkou tout moun, manman pitit, papa pitit, pwotestan, vodouyizan, katolik, kèlkeswa relijyon ke ou ye a. Moun k ap tande m, k ap gade m la, nan nenpòt lè, dyaspora yo, kèlkeswa kote w ye, Chili, Brezil, Etazini, Kanada, kèlkeswa kote w ye a, tande kri m, tande rèl mwen, m pa kapab ankò. Nimewo telefòn mwen se 36 37 87 37. 36 37 87 37. Ou pa gen yon referans? Si toutfwa pa jwenn sa. 42 54 75 14. 42 54 75 14. Èske ou pa gen yon nimewo kanè bank? M gen nimewo kanè bank. M gen nimewo kanè bank. M pral kite l. Pran valiz mwen. M pral kite nimewo a. Sogebank an goud. Nimewo Sogebank an goud ki se 38 01 13 26 67. 38 01 13 26 67. Sogebank an goud. M gen kont BNC dola. Kont BNC dola se 13 11 00 52 10. 13 11 00 52 10. Se pandan m gen ide vin nan medya pou m jwenn solisyon m ouvè kont sa yo. M mande, m pa t menm gen lajan. Mande, m mande yon moun li ban m ti kòb la mezanmi. M bezwen medikaman, m pa achte l. M di fò m ouvri kont lan pou yon moun ka jwenn yon fason pou yo depoze yon ti bagay pou mwen. Kont MonCash mwen elaji. 36 37 87 37. M pa ka tann. SOS la lanse. Sa m pa konnen. M pa konn konbyen kòb. M pa konn konbyen kòb pou m al opere. M t al anbasad Kiba, m t al depoze, pou m t al depoze bilan medikal mwen ke doktè Viala te ban mwen. Yo mande m 200 dola ameriken pou m depoze pou yo ka vin ban m pri a. Kote m pral jwenn kòb sa a? 200 dola ameriken pou depoze yon bilan medikal. M retounen m pa gen lajan. M bezwen konkou nou mezanmi, m pa kapab ankò. Pote m sekou. Kisa w konte fè? Èske w panse se sèl ou menm ki viktim anba men Doktè Pierre? Gen anpil lòt ki viktim. Gen anpil moun ki viktim, pa nan men Doktè Pierre sèlman. Nan tout lopital an Ayiti e ki pè pale. E ki gen kòb yo k al repare erè yo nan lòt peyi. Men mwen menm kote m jwenn lajan? Gen moun ki viktim ki pè pale. Gen anpil jèn ki viktim menm jan avè m. Men mwen menm, la a non SOS mwen an, nan skanè a, medsen an mete l, SOS, matris mwen anfle, fò mwen opere an ijans, SOS vle di ijans mezanmi. M bezwen èd nou, pote m sekou paske m pa kapab ankò.